ne suis qu'un homme, juste un pauvre homme. Aide-moi à croire à ce que je peux être, à ce que je suis. Bonswa, bonjou, sa depan lè kote ke ou pral gad videyo sa. E nou salye w, zanmi nou yo, fanmi nou yo, frè nou yo, sè nou yo, zanmi Facebook nou yo, zanmi YouTube nou yo. Si se sou Facebook ou jwenn li, pataje l. Si se sou YouTube ou jwenn li, abòne ansanm avèk nou. Chak videyo nou lage pou kapab jwenn li. Men avan ke nou priye, nou gen yon vèsè n ap li ansanm avè m. Se nan Amòs 8, le vèsè 11. Li di konsa, Voici les jours viennent, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans le pays, non par la disette du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'entendre les paroles de l'Éternel. Frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, mwen renmen nou. Pandan nou jwenn ti tan sa pou nou etidye Labib, ki se la pawòl de Letènèl, pwofite. E si w jwenn yon moun ki di w etidye la pawòl de Dye, di l mèsi, etidye la pawòl de Dye. Paske gen yon jou ki pral vini, pral gen famin nan peyi a. Men grangou sa ki pral gen an se pa pou achte pen pou manje, e ou konnen lè w swaf yon ti dlo, kòman sa ye, e pa dlo sa. Li di, men grangou sa, e swaf sa, se pou d'entendre, tande les paroles de l'Éternel. Zanmi m yo pwofite, pwofite, paske gen yon jou w ap bezwen tande lapawòl, l ap twò ta. Gen yon jou w ap bezwen yon frè ki pou di w Jezi Kris ap retounen. Gen yon jou w ap bezwen yon frè oubyen yon sè etidye lapawòl ansanm avèk ou, li kapab twò ta. Pandan ke ou jwenn okazyon sa, etidye la parole de Dieu. Vèsè 13 la di konsa, En ce jour, les belles jeunes filles et les jeunes hommes Mouriront de soif. Jèn fi, jèn gason, y ap mouri. De swaf. Paske lè sa l ap twò ta. Ou p ap jwenn yon frè, yon sè ki t ap preche w, ou pa t vle tande l. Lè sa w p ap jwenn kay li. Lè sa w pral bezwen pou l ta etidye lapawòl ansanm avèk ou, ou ta bezwen pou l pale w de Bondye. Lè sa ou p ap jwenn li, lè sa n ap mouri de swaf pawòl Bondye a. Pandan w jwenn okazyon sa, Pandan w gen yon ti tan. Etidye la parole de Dieu. Kanpe sou pawòl Bondye. Paske se la ki gen lavi. Si w pa li la parole de Dieu, kijan w fè w ap konnen? Jezi di nan Jan 14, vèsè premye, ke kè w pa bezwen twouble lè pwoblèm yo vini, lè difikilte yo parèt sou chemen w. Ou bezwen etidye la parole de Dieu. Ou bezwen tande pawòl Bondye. E ou bezwen pataje pawòl Bondye osi avèk yon lòt frè, avèk yon lòt sè ki pa konnen pawòl la. Ou wè pandan w gen ti tan sa? Paske grangou sa k pral vini an, se pa grangou pou manje. Swaf sa k pral vini an, se pa swaf nou konnen lè w swaf yon dlo lè solèy la cho, ou jwenn ti dlo ou santi swaf la pase. Men lè sa se pou tande la parole de Dieu, li kapab twò ta. Avan l twò ta, etidye la parole de Bondye. Tande pawòl Bondye e kanpe sou pawòl Bondye a. Chita sou pawòl Bondye a. N ap reli Amòs 8, vèsè 11 pou ou. Voici le jour vient, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans le pays, non par la disette du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'entendre les paroles de l'Éternel. Voici, les jours viennent, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans le pays, non par la disette du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'entendre les paroles de l'Éternel. Zanmi m, nou pral priye. A pwòp fòs ou, ou p ap ka fè travay sa. Men ou bezwen Sentespri abite nan ou. Paske gen yon jou k pral vini, li kapab twò ta pou ou. Avan l twò ta, pandan w jwenn okazyon sa, pwofite la parole de l'Éternel. Pran yon pozisyon ansanm avèk nou pou nou kapab priye. Frè nou yo, sè nou yo, zanmi nou yo, chak fanmi. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ki abite nan syèl la, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki gen tout otorite, ou menm ki kreye syèl la, ki kreye tè a. Nou sot li nan Amòs 8, vèsè 11. Gen yon jou ki pral vini, pral gen famin, pral gen swaf, pral gen grangou. Men se pa pen pou nou manje, se pa dlo lè nou swaf pou nou kapab bwè, men se pou nou tande la parole de l'Éternel. Éternel notre Dieu, gen anpil pitit ou ki santi yo twouble, gen anpil pitit ou ki pa konn pawòl la. Men n ap mande Éternel notre Dieu, fè yo gras, ba yo fòs nan feblès yo, pou yo kapab etidye la parole de l'Éternel. Etènèl, ba yo fòs pou yo kapab tande pawòl ou. Ba yo fòs pou yo kapab akonpli pawòl ou. Paske Etènèl notre Dieu, ou pral retounen. Pral gen yon swaf, pral gen yon grangou. Men n ap mande w a chak pitit ou ki febli, ke w kapab ba yo fòs. A chak pitit ou ki twouble, ke w kapab ba yo fòs. Etènèl notre Dieu, konsa gen anpil pitit ou ki malad. Gen anpil pitit ou ki nan sewòm. Gen anpil pitit ou ki gen dlo nan zye. Gen anpil pitit ou k ap kriye. Gen anpil pitit ou ki pa kapab. Gen anpil pitit ou santi yo bouke, yo santi yo elas. Men n ap mande Etènèl notre Dieu, ou menm ki gen pouvwa, ou menm ki gen otorite. Etènèl notre Dieu, sove pitit ou yo. Gen anpil pitit ou yo ki nan prizon osi. Etènèl notre Dye, gen anpil fanmi, se dlo nan zye, pa gen kè kontan, pa gen lapè, pa gen jwa nan fanmi an. Etènèl notre Dye, gen anpil frè, gen anpil sè, gen anpil zanmi nou yo, zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo, Senyè. Ede yo, Senyè. Ba yo fòs nan feblès yo, Senyè, paske yo pa kapab. Di yon mo pou yo, Senyè. Di yon mo pou yo, Senyè. Pale pou yo, aji pou yo, Senyè. Kèlkeswa kote yo twouve yo, kèlkeswa desizyon y ap pran, Senyè, ke w akonpanye yo, ke w avèk yo. Ke w ba yo prèv ou avèk yo, Senyè. Fè nou gras, padone peche nou yo. Nou konte sou ou, Senyè. E si nou priye w, se paske nou bon ni nou diy. Men se nan non Jezi ki vi, ki demè o sèk dè sèk la. Amèn. Amèn. Zanmi m, pandan w jwenn ti tan etidye la pawòl de Dye. Tande pawòl la, aplike pawòl la. E lè w fin li, ou aplike pawòl la, pataje l avèk yon lòt frè, avèk yon lòt sè ki pa konn pawòl la. Jezi Kris pral retounen. Ou prè, l ap vini. Ou pa prè, l ap vini. Ou pare, l ap vini. Ou pa prepare, l ap vini. Jezi pral retounen. Asèpte l. Etidye. Kenbe pye l. Pa lage l. Jésus revient bientôt. Amen. Amen, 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 amen. Mon Dieu.